pwochèn. Se paske mwen menm mwen. Retounen live e sou plezi kanaval Chokarella la, rele l jan w vle, men nou live jodi an avèk Vag Lavi. Konvèsasyon ke m pral fè avèk Vag Lavi a e pa gen rapò vrèman avèk prezante kanaval. Dans le départ, li di konvèsasyon l pral fè avèk Vag Lavi a pa gen rapò ditou sou kesyon kanaval. Of course nou pral tande kanaval misye a, misye pral eksplike kanaval la. E rezon an senp, se paske mwen menm mwen trè pouse e trè kritik anvè nèg ki chwazi jisteman bay tit kanaval yo. Carel di ke li gen pwoblèm avèk mesye k ap fè, k ap bay tit kanaval yo. Ann ale avèk Wa Dèzil ki te gen plizyè tit kanaval deja. Èske w ap pran dekoupe? Se yon tit fresh, Vwa Dèzil ki te rele kanaval la, èske w ap pran dekoupe? Ou tande tit lan? Epi tou w kanpe w di ke ou gen pwoblèm avèk mesye k ap bay tit kanaval yo seri de non. Gon dezyèm kanaval ankò. Vwa Dèzil fresh ankò. Moun ou t ap voye moute a, ou te di ke se li menm ki pi bon. N ap koupe yo fache. N ap koupe yo fache. Gon twazyèm kanaval pou ane sa ki rele Nou lage bra pandje. Ann ale Carel, paske fanatik yo ap swiv sajès nèt ale, nou pral fè analiz. Oubyen chante de bagay nan kanaval yo. Ou konprann, ki pou mwen menm vilgè, san sans, e ki pa pou mwen menm meyè estrateji pou ke yo fè mereng kanavalès yo. Sonje dènyèman, m t ap ban nou de tit kanaval ki te definitivman kòmsi menm tit kanaval la ke w pa kapab pwononse e m pa kwè ke w ka kite yon timoun chante mereng kanavalès sa yo. Ki rezon Carel Pèd pa asepte tit kanaval sa yo? Paske li di trè byen ke yo san sans, yo vilgè. Kanaval sa yo, lè timoun ap tande yo, yo bay timoun yo pwoblèm. M pa gen pwoblèm Carel Pèd. N ap avanse. Vag Lavi, kòm dabitid, dayè, vin prezante kanaval li nan Chokarella. An 2015, misye te fè Yo Tonbe pou Tanperaman yo, ki te nomine jisteman kòm nan Plezi Kanaval Awards kòm youn nan pi bon kanaval rabòday ke nou te tande pandan, ke nou te resevwa pandan peryòd la. An 2015, Vag Lavi se youn nan kanaval li te fè ki te nomine pou Carel an 2015 nan Plezi Kanaval Award. Se te youn nan pi bon kanaval rabòday ki te genyen an 2015. Vag Lavi te travay. Vag Lavi te rive sou ou. An 2016, ane pase, misye fè Pa fè bagay pou regrèt, ki te yon lòt bon mereng kanavalèsk. An 2016, Vag Lavi fè yon lòt hit ankò pou Carel. Ane sa, misye fè yon kanaval, m pral kite nou, m pral kite l prezante di tit kanaval la. Men an 2017 lan, Vag Lavi fè yon lòt kanaval. M te gen dwa ap travay. Yon sèl erè, m pa ka kondane pou sa. Sa vle di ke li fè an 2015, li fè hit, li te nomine. An 2016, li fè yon lòt hit ankò. An 2017, tit kanaval lan gentan moutre w ke Vag Lavi pase de kote pou ou. Epi byen si nou pral pale sou, nou pral pale sou kanaval la, epi nou pral gade ki sa k dèyè tèt on nèg lè w chwazi fè on kanaval konsa, oubyen lè w chwazi fè on lòt kanaval ki petèt kapab gen ale nan menm tandans lan. Ou di kisa k dèyè tèt.